Ou wè lè yon fanm tris man, se youn nan meyè moman ou ka pwofite pou fè ti fanm sa vin madanm ou wi baz. Ha, ou pat janm panse sa man, yeah. Imajine w ap koze a yon ti fanm epi l rive nan yon pozisyon kote ke li gon bagay ki rive l whatever pwoblèm nan man, kote ke ti fanm sa vin ap travèse yon moman li tris, li santi l pa alèz, li santi l demoralize. Yow, m pap ba w manti man, gon jan w ka itilize moman sa an favè w man. M garanti w, menm manje w ka rive manje ti manzè byen rapid man. Donk pran swen w gad videyo a jiska lafen paske m pral ba w kèk bèl pawòl ou ka itilize man pou pwofite krake may yon ti fanm k ap travèse yon moman difisil frè m. Wè sa m di w la man, ou konnen depi w ap swiv King Love nenpòt sa w bezwen w ap jwenn li la. M ap big up chak grenn nèg ki te poze kesyon sa. Si w gen kesyon se kontinye poze m ap reponn nou chak youn apre lòt. Epi si n gon bagay sekrè se Instagram li ye man. Byen rapid ann ale. Tande ti mesye, nou pa ka ap pran tout bèt sa yo la epi n pa vle di m fè travay la man. Just peze bouton subscribe la epi aktive ti klòch la, retire l sou pèsonalize mete l sou tout, pou YouTube ka fè w konnen chak lè nou lage yon videyo man. Ou fè l, ebyen w valide wi frè m. San ke nou pap bliye di yon gran mèsi a chak grenn moun ki deja abòne ok, ann avanse. Jan m di n nan men, lòske w ap koze a yon ti fanm, w ap met may sou yon ti fanm, ou wè l rive nan yon pozisyon kote ke l tris, swa ke li gon twoub emosyonèl, oubyen l gon bagay ki te rive l ki deranje l man. M garanti w man, menm lè fanm sa te gen mennaj, sa pa ka anpeche w arive renmen ansanm avè l frè m. Il suffit ke ou respekte tout prensip m pral ba w la yo epi di l youn nan ti pawòl sa yo man, e m garanti w baz, yow, a 90 pousan w ap arive gen fanm sa frè m. Premye bagay ou sipoze konnen se ke ou pa bezwen pral rann fanm nan yon seri de sèvis, ou pral fòse fè yon seri de bagay pou fanm nan, konprann, jis pou kapab fè l vin byen. Ou pa bezwen pral poze aksyon pou sa. Sinon sa pap nan enterè w baz, paske la sa se mennaj li ka rann li yon sèvis oubyen ka pran yon responsabilite pou li, konprann, si pa egzanp li ta bezwen al lopital bagay sa yo, yow, sa pa pou ou baz, konprann, sa w pral fè a se ak pawòl ou pral fè l man. Rezon an se paske ti fanm nan se pa fanm ou li, ou poko genyen l, li poko renmen ansanm avè w, ou pa ka kòmsi ou pral depanse enèji san ke ou pa gen yon garanti frè m. Se konsa bagay yo ye ti mesye. Dezyèm bagay pou konnen baz se ke ou pa bezwen twò disponib tout tan pou ap rele ti fanm sa paske li nan yon sitiyasyon difisil epi ou menm ou just vle fè l santi ou toujou la pou li. Non, pa fè erè sa baz. Ou wè sa m di w la menn, ou ka toujou rele l, ou ka toujou rann li yon sèvis si l mande w li menn. Men pa montre l kòmsi w disponib la 24 sou 24 pou li vre menn. Pou ap pran pèn pou li, pou ap santi w, konprann, ou deprime pou li tou menn. Yow, pa fè erè sa baz. Yon fwa ke w fin jere sa yo, premye pawòl ou ka voye bay ti fanm nan, ou ka di l yon bagay konsa. Bee, m konprann ke ou ka santi anyen pa enpòtan pou ou akoz de move sitiyasyon w ap travèse nan lè sa a. Men m just vle w konnen ke sa p ap dire lontan boo. Konnen ke anpil fwa vi a montre nou de bagay ki ekstraòdinè atravè move moman yo. So, m vle w konprann ke m la pou m sipòte w, pou m pwoteje w plis ke yon anj gadyen. Ou mèt fè m konfyans bee, m ap toujou la pou ou. Yow, m pap ba w manti baz, ou wè jan de pawòl sa yo menn. Se kòmsi w t ap jwe wòl mennaj fanm nan wi baz. Ou wè sa m di w la? E la fanm nan pral imajine si ke li pa mennaj ou, ou poko menm mennaj li menm ou ka fè l santi l byen nan degre sa malgre sitiyasyon difisil sa l ap konfwonte a menn. Yow, fanm nan ap imajine si ke l ta vin mennaj ou menm kòman sa t ap vin ye menn. Alòske se konnen l pa konnen tout bagay yo se may yo ye baz. Wè sa m di w la, ou pa gen okenn aksyon ou pral poze pou w pwouve fanm nan ke w ap pwoteje l, pou w pwouve fanm nan ke w ap toujou la pou li vre, pou w ap rele l vire tounen. Jan m di w la, pa fè erè sa a menn. Konprann men w just di l pawòl yo epi li menm sa ap antre nan imajinasyon l baz. Lè sa a, m garanti w, lòske l wè ou fin di l pawòl sa yo, alòske w pa poze aksyon pou w pwouve l sa, l pral di kèt. Kwè l di m l ap toujou la pou mwen, kòman l fè li fè jounen an la l pa rele m bagay sa yo. E lè sa a l pral eseye depanse enèji pou l wè sa w di a èske w ap verifye l vrèman atravè aksyon w yo. Wè sa m di w la menn. Dezyèm pawòl ou ka voye bay ti fanm nan ou ka just di l yon bagay konsa. Se si ke nan lè sa a ou ka ap travèse youn nan pi move moman nan lavi w. So, m vle w konnen ke m toujou dispo pou ou a nenpòt sa k ap travèse w la, m prè pou m tande w, so ou mèt pataje sa avè m bee, m garanti w tout bagay ap vin nòmal. Yeah, voye mesaj la bay ti fanm nan konsa. La ou pataje yon senserite a fanm nan e ou pwomèt li yon solisyon baz, ou pwomèt li ke tout bagay ap vin nòmal. E m garanti w baz sa ap antre nan imajinasyon l man, l ap vle wè sa, l ap vle wè prèv de sa man. Yeah, sa w fè l santi a l ap vle konnen èske se sa l ye vrèman. E nan vle konnen l pral depanse enèji pou sa. Yow, jan m di w la ou pa gen okenn efò pou w fè, ou pa gen okenn enèji pou w depanse man, se pawòl, se lage pawòl la epi poze w. w. Bagay yo konsa yo ti mesye, depi w ap swiv King Love man, n ap ba w bagay la jan l ye a, ou menm respekte l jan l ye a mesye. Gen anpil lòt bèl pawòl toujou wi, yo nan liv la. Si w enterese pou w achte l, gade nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou w wè link lan. Klike sou li, l ap mennen w dirèkteman kote pou w al achte l. Si se Ayiti oubyen Sendomeng, ekri m sou nimewo telefòn sa w ap gade la, m ap chire w alèz alèz. Pa bliye pafen an man, pafen an e pou nou l ye mesye. Tout alfa, tout nèg rèd man, se yon pafen gade m tcheke byen lwen pou m pote pou nou mesye. Ou menm ki gen PayPal oubyen kat de kredi, nan tèt seksyon kòmantè oubyen nan deskripsyon videyo a pou w wè link lan, klike sou li baz, y ap livre w pafen w lakay ou, itilize kòd pwomo KingLove509K epi y ap fè rabè sou pri pafen an pou ou alèz alèz man. Yeah.